Sa k ap fèt, ou anfòm? Si w ap viv Etazini aktyèlman la, ou menm k ap gad videyo sa, epi ou gen kat travay, w ap travay legal Etazini, ou kapab aplike pou nimewo sosyal sekirite pa w la. Alèd de telefòn ki nan men w lan online, ou kapab aplike pou li e genyen. Nan yon videyo nou te pale ki enpòtans sosyal sekirite a genyen. Li ekstrèmeman enpòtan. Se yon nimewo ki reprezante w inik nan peyi a. Tout Ameriken genyen, tout Ameriken nan peyi a genyen. Si w pa Ameriken, ou kapab genyen l tou, men fòk ou ap travay legal, fòk ou gen dokiman travay legal. Aprè ou kapab aplike pou nimewo sa. Nimewo sa ap pèmèt ou patisipe nan anpil benefis gouvènman kapab bay nan anpil lòt bagay ankò. Nan videyo sa, m pral montre w fè sosyal sekirite w online avèk telefòn ki nan men w lan. Rale telefòn ki nan men w lan, telefòn ki nan men w lan. Ale sou Google ansanm avèk mwen. M antre la sou Google. E w ap antre sou sit sa ki se ssa.gov. Se sit sa ki responsab pou fè sosyal sekirite w Ozetazini. Lè w fin rantre sou li, ou prale la. W ap desann la. Nou pral ansanm avèk mwen. E la ou ka aplike pou benefis, Medicare, yon bann lòt bagay. Se pa sa n bezwen, n ap desann. Ou prale la kote ki make number e card. Epi w ap klike, w ap klike nan dezyèm opsyon ki se request number for the first time. Sa se premye fwa ou pral gen sosyal sekirite. Ou klike la. Lè w fin klike la, w ap desann ansanm avèk mwen. Yo ba w poukisa w ap bezwen sosyal sekirite pou file tax, start a job, open bank account, tout sa yo w ap bezwen. Gen bank pral ouvri kont ladan, fòk ou gen nimewo sosyal sekirite w. Pou fè yon prè labank, y ap mande w sosyal sekirite. Pou fè paspò, pou jwenn yon seri de benefis nan gouvènman, w ap bezwen sosyal sekirite. N ap desann, n ap desann pi ba, epi w wè w ap rantre la kote l di start application. M rantre la. Lè m fin rantre la, epi m fin rantre la, yo ba w kèk enfòmasyon. Yo di w y ap ba w tout etap yo. Lè w fin fè demann ou a, ou gen 45 jou pou pote dokiman orijinal yo nan yon biwo ki tou pre w la. Lè w fin fè l online la, w ap bezwen ale nan yon biwo ki tou pre w la, Ozetazini, pou w kapab voye, prezante dokiman orijinal, kat travay ou, dokiman ki gen foto, tout sa. Epi, pi ba la, w ap wè yo di w, aprè Social Security fin verifye tout, verifye demann ou a, nan 14 jou, nan 14 jou itil, w ap resevwa kat ou ki gen nimewo sosyal sekirite, kote ke w ap ka fè anpil bagay avè l. N ap klike la ki se Apply Now. N ap aplike mentnan. Ou fè next. La nou kòmanse. La se la nou kòmanse. Mentnan, tout sa ki gen ti etwal wouj sa yo obligatwa pou reponn. Epi ou dwe gen 18 an ou plis pou kapab ranpli aplikasyon sa. W ap klike sou yes. M kwè w ap gen 18 an. Aprè sa w fè next. Lè w fini, lè w fin fè next, yo poze w, yo, sa se yon dezyèm bagay, yon dezyèm kesyon yo poze w. Èske ou gen yon adrès, ou gen yon adrès espesyal kote ke yo ka livre dokiman an pou ou, yon mailing address? W ap di yes, epi w fè next. M kwè w ap gen yon adrès nòmal. La, yo di w, moun sa k ap fè aplikasyon, moun k ap fè aplikasyon, èske w te gen sosyal sekirite deja? Èske w te posede sosyal sekirite deja? W ap di non paske se premye fwa w ap fè l. Klike sou no, apre sa w fè next. Moun sa k ap fè aplikasyon sa, èske l se yon citizen, èske l se yon ameriken? Ou pa ameriken, w ap klike sou no, epi w fè next. La yo mande w ki aplikasyon sa, èske se ou k ap fè l oubyen se yon moun k ap fè l pou ou? Nan kesyon sa yo poze w la. Yo mande w èske se ou menm k ap fè aplikasyon sa, oubyen èske se yon moun k ap fè l pou ou? Monte la. Se ou menm, se ou menm sèl k ap fè l online sou telefòn. W ap klike sou yourself. Apre sa w fè next. Lè w rive la, Yo mande w dat de nesans ou, met dat de nesans ou la, ki mwa w te fèt, ki jou w te fèt, ki ane w te fèt. Met ane w te fèt la, la pou fè next. Epi ki kote w te fèt? Èske w te fèt Etazini oubyen nan yon lòt peyi? Si yon lòt kote, w ap mete entènasyonal. La w ap mete nan ki vil ou te fèt. Pa egzanp, mete Pòtoprens. Epi la, mete Ayiti. W ap chèche Ayiti la pou pran. W ap chèche Ayiti. La, mwen pran Ayiti. Apre sa, m fè next. Lè m rive la, yo mande w ki jan ou ta renmen non w parèt nan kat la, y ap voye pou ou a ki gen sosyal sekirite. Mete non w la, non nòmal. Mete non m la nòmal, epi mete siyati m la nòmal. Si w gen lòt non, si w gen lòt non, ou ka mete l nan mitan la. Men sa ki gen etwal yo, e yo ki ekstrèmeman obligasyon pou kapab reponn. E non antre la, èske se non de nesans ou li, non nòmal? Ou klike sou yes. Èske ou gen lòt ti non, ti non yo konn ba ou, konn Ayiti gen ti non jwèt? Ap di si w gen, ou kapab met yes, mwen m pa gen, m mete no. Apre sa w fè next. Lè w rive la, yo mande w ki sèks ou. Ki sèks ou, si w se yon gason, met gason, si w se yon fi, ou mete femèl. Mwen m se yon gason, m pran premye a. Apre sa w fè next. Lè w rive la, yo mande w, yo mande w non paran w kounye a. Yo mande w non paran w. Si w pa gen paran, ou kapab mete, ou kapab klike nan ti kare sa. Men, pa egzanp, mwen, m ap mete non manman m la. Mete non manman, mete siyati li. Epi m desann, yo mande m non papa m pi ba la. Ay, non papa w mete la. Yo mete, yo, m ap mete l la. Mete non papa m la. Epi m mete siyati l la. Mete siyati papa m anba la. Mete siyati sa. Apre sa, m fè next. La, yo mande mailing address mwen, adrès kay mwen, kote m ap viv. M ap mete yon adrès, m ap mete adrès kay mwen la. M kwè w ap gen yon adrès kanmenm. Si w konprann, w ap mete nan ki vil w ap viv. Pa egzanp, mete nan ki vil m ap viv la. La m mete nan ki state mwen ye. Si m Florida, m mete l tout state mwen la. Zip code la, se nimewo kòd postal ou. Ou mete l. La, nimewo telefòn ou kapab mete l, men li pa obligatwa. Ou wè l pa gen ti etwal wouj bò kote, sa gen ti etwal wouj yo. Ou kapab, apre sa m fè next. Kounye a la, lè m fin fè next, la yo mande m yon lòt enfòmasyon ankò. Èske m son, yo mande m èske son latino m ye oubyen son ispanik ke m ye. Ou pa youn nan sa yo, w ap mete, w ap klike sou no. Yo mande w ki ras ou la. Ou gen American Indian. Jeneralman, w ap yon black kanmenm, w ap yon African. W ap yon black, w ap pran black, paske se nwa w ye. Apre sa, w fè next. Lè w rive la, mentnan lè w fin rive la, lè y ap ba w kèk enfòmasyon, w ap bezwen dokiman orijinal ou lè w prale. E lè w pral prezante nan yon biwo, paske lè w fin fè l online, w pral nan yon biwo pou prezante dokiman orijinal yo. Yo di w yo p ap pran kopi nan men w, se orijinal. Yo p ap pran dokiman ki ekspire nan men w, dokiman dwe gen non, dat de nesans ou nòmal. Li pa dwe ekspire, paspò, ka la paspò nòmal. Sa vle di dokiman w dwe nòmal. E pi, lè m rive la, yo ba w kèk dokiman la. Kèk dokiman la ou kapab chwazi pou ou kapab pwouve ki laj ou gen, pou ou kapab pwouve ki estati w nan peyi a. Ou kapab pran paspò w. Si w te rantre pa avyon, w ap gen yon fòmilè w ap gen ki se I-94, k ap di lè w antre, lè w sòti nan peyi a. Si w genyen l tou, ou kapab pran l otomatikman. Ou kapab pran l. Epi, si w gen kat travay, ou kapab pran sa ki se Employment Authorization Document, ki se EAD, si w genyen l deja, ou kapab bay li pou pwouve idantite w, pou pwouve laj ou, pwouve estati ou nan peyi a. Pa egzanp, mwen menm, m kite pa m lan konsa, epi m fè next. La a, ou wè tout enfòmasyon ou te fin antre. Yo mande w la, èske ou vle, si w vle modifye, si gen ou te fè erè, ou kapab klike la nan pou edite yo. Si gen kèk enfòmasyon ou te mal bay, ou kapab klike la pou fè kòreksyon ladan yo. Apre sa, ou desann nèt, apre sa, ou fè next. Apre sa, lè w fin rive nan next, ou rive nan dènye etap la la, ou pral klike la pou aksepte kondisyon yo, pou aksepte kondisyon aplikasyon, pou aksepte yon seri de enfòmasyon. Ou aksepte ke tout sa w di la yo se verite, ou pa bay manti nan bagay ou a, nan enfòmasyon ke ou ranpli yo. Pase ou pa dwe bay manti, ou dwe mete enfòmasyon ki veridik. Lè w fini, ou klike nan ti kare sa a la. Apre sa, ou wè la yo di w, ou dwe vizite yon lokal sekirite, yon lokal sosyal sekirite ki tou pre w, oubyen card center, avèk dokiman orijinal ou ki pa ekspire nan anviwon 45 jou pou bay yo. Lè w fin fè l online la, fòk ou bay dokiman sa yo pou yo kapab dirèkteman ale verifye kèk enfòmasyon. Fòk ou bay yo afen ke yo kapab verifye. Apre sa, ou klike la ki se Submit Application Package. Mwen, m p ap klike sou li paske m p ap fè l, se montre m ap montre w kòman pou fè l. Ou menm ki ap travay legal, ou menm ki gen tout, ki antre legal Etazini, ou menm ki gentan gen kat travay ou, mentnan ou kapab fè demann sosyal sekirite a avèk, alèd de telefòn ou online, epi apre w al pote dokiman orijinal yo nan office center ki tou pre w la pou kapab fè verifikasyon. Se konsa ou fè demann sosyal sekirite w online alèz, rapid e fasil. Si w aprann yon bagay, pataje l avèk yon zanmi w, yon pwòch ou, li kapab aprann sa a tou, afen ke pwochènman li kapab fè sa pou kò l. N ap kwaze pou yon lòt videyo. Tchaw!